Hello, hello, sa k ap fèt tout bèl moun mwen yo? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Se Fit Nations Fans. Ebyen, maten an, rale popcorn nou vin pran zen. Depi nou wè minyati m nan, nou gentan wè de kisa mwen pral pale jodi a. Ebyen, kote Fednaelle te fè yon pòs yè swa lè l te apèn rive, li te di konsa li anvi pale avèk bebe l yo pou l te konnen kòman sa ye. Se konsa rezo sosyo a ta pral pran dife. Kote Miss Créole te poste, li te kontan ke l vwayaje a Fednaelle, li kontan li sipòte Fednaelle e l ap toujou sipòte Fednaelle. Pou n antre anndan zen an, ban m pran yon ti tan pou m remèsye chak nouvo ak ansyen abòne m yo, yon gwo bizou pou ou. Ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann? Abòne, pataje l ak yon fanmi w ak yon zanmi w, mande l pou l abòne. Si w te renmen videyo m nan pou jodi a, kòmante, like epi pataje. Gen anpil moun ki kontan pou Fednaelle François paske li soufri anpil, li viktim, yo te tou kòmanse repwoche Lion, kote si Lion te ansanm avèk Fednaelle, lè konsa li t ap nan vwayaj la Fednaelle, men Bondye konnen poukisa li te retire Lion sou Fednaelle. Konpa te poste yon pòs, li te di konsa, èske li mèt lage videyo krèy Lion an deyò, Lion te reponn Konpa, li te di Konpa se yon trèt. Ebyen, si ta gen pou trèt, Lion plis trèt ke Konpa paske Lion te konnen e Westerlie pa byen ansanm avè Fednaelle pou l al nan show Westerlie kounya l ap bay pawòl. Mezanmi, pi gwo zen k ap domine aktyalite a la kounya la se yo kenbe Jenny Queen nan fè kòmantè anba pòs moun. Malerezman pou Jenny Queen li pa ase entèlijant, li panse l te fè li sou yon fake paj, se bon paj Jenny Queen ki parèt. M ap kite nou pou nou wè premye paj ki te fè kòmantè a ansanm avèk fake paj Jenny Queen kouri al kreye a, pèp la te kenbe Jenny Queen nan mèsenè. Jenny Queen toujou ap pran pòz li, li pa janm ale anba pòs moun, li pa janm gade videyo moun, epi Jenny Queen ta pral wont yè swa pandan Fednaelle te rive a. M ap kite nou pou nou swiv premye kòmantè a ansanm avèk dezyèm kòmantè a, epi pou nou di m kisa nou panse de Jenny Queen k ap pran pòz se pa li menm ki fè pòs sa. Ebyen mezanmi, men kòmantè a. Jenny Queen te di konsa, Daf K509 te mele Jenny èske nou wè Jenny may ak kaka Dubai Fedna Jenny k al Dubai tou sil vle se lajan pou Dubai. Mezanmi men sa Jenny Queen te di ebyen men bon paj Jenny Queen nan ki te premye fè pòs la hehehey rale popcorn nou vin pran zen yo kenbe Jenny Queen. Bon paj Jenny Queen nan ki te fè premye dezyèm premye pòs la epi li pran li kouri al kreye yon fake paj pou li te ka fè wè se pa li menm ki te poste videyo a. Mezanmi men vrè paj Jenny Queen nan men vrè paj Jenny Queen nan vin di m sa nou panse si nou te renmen videyo m nan pou jodi a pa bliye pataje l pou lòt zenyèz yo ka wè videyo a kòman zen an ap dewoule bizou tout moun n ap wè pita pou yon lòt videyo.